Depi nan tan lontan, lakay se toujou konsa. Toujou plizyè ti gwoup k ap batay antre yo kont yon inisyativ pou enterè pèsonèl pa yo. Nou pote pou ou jodi a, batay contre le référendum. Manny Fresh Officiel ak tout staff Team Bonjan an. Pa bliye abòne ak chanèl la pou kapab jwenn tout epizòd yo. Peyi sa, nèg yo pa kanpe sou bagay yo. Nèg yo pa nan sans, jan bagay yo ap dewoule la menm, sa w panse? Ann fon ti avanse pou n ka pale paske anpil bagay pou n pale menm. Se yon bagay kòb k ap jere, nèg yo pa kanpe sou bagay peyi menm non menn. La, yo la, ou konnen papa referandòm nan RS ap kouri dèyè l. Lè menm sa pase ou pa kouri dèyè referandòm nan. Referandòm nan se pa nou pran lari a lakay nou. Lè moun nan bat referandòm nan blèk nan dan nou bwa kale. Tande? Wi bagay konsa nou ye nan peyi n ap fè istwa. Kijan w panse papa? Sa k pase la mesye? Yon sa k gen papa, referandòm ki ye konsa. Wè la sa pa vle gade nou pa gen konba la menm. Referandòm. Tande bagay. Ou fou. Sa w panse menm de bagay referandòm sa menm? Di m sa w panse, pandan se pase nèg yo pa kanpe sou bagay konsa. Nèg yo pa kanpe sou peyi menm, nèg yo se kòb y ap defann bro. Nèg yo se kòb y ap defann menm. E gen yon nèg lòt bò a, m te pase lòt bò a avan yè menm, m te jwenn nèg yo t ap pale. Nèg yo pa kanpe sou bagay referandòm menm. Nèg yo sou bagay lajan yo kanpe. Sa w panse menm? Mwen, m ap kòmanse menm jan peyi sa ap kraze la menm. Se pou nèg yo se kòb menm. Fò n panse yon bagay menm pase fò n panse pou peyi a, peyi nou li ye menm. Ban nou di w papa, talè, mwen menm pèsonèlman brother, pase kot baz ki gen kòb la, wè sa m di w lan, kote ki gen kòb la, mwen menm m pap ba w manti, e la m ap ye. Wè sa m di w lan, e la m ap ye, paske nou menm, mwen menm pèsonèlman, sa vle di m gen responsabilite, m gen tèt mwen pou m jere, paske si gen kòb k ap bay, pase ban m di w, moun yo p ap fè peyi vrèman, si yo t ap fè peyi, yo t ap vire bagay yo nan yon lòt sans, wè sa m di w lan, paske mwen menm pèsonèlman, kote ki gen kòb la, paske tout nèg gen kòb pa yo y ap fè, e kòb yo ap defann, peyi a, yo pa fè anyen pou peyi a vre frè, e kòb yo ap defann, mwen menm komokyèl la mwen menm, m ap defann kòb pa m nan tou, kote nan baz ki gen kòb la, e la m ap ye frè, e la m ap ye brother, m p ap ba w manti, mwen menm e la m ap ye, Monchè ban m di w yon bagay. E la m ap ye. Ban m di w yon bagay. Se vre kòb la enpòtan. Men men pa bliye peyi a se peyi nou li ye. Gon pakèt moun k ap viv andeyò peyi a ki ta renmen vin lakay yo. Yo fin travay di nan peyi a, yo fin konstwi isi, epi imajine w men lè moun nan fin travay, li gen 50 an l ap travay nan peyi, aprè sa pou l pa ka vin envesti nan peyi l la la, pou l gen, imajine w men, bon, dènyèman m te fè yon pase nan Repiblik Dominikèn nan men. Bagay m ap gade gen lòt bò sa, epi nou menm la atè a la menm, m ka di se vwazen nou, vwazen nou yo ye. Epi, pa bliye nou te pran endepandans anvan yo. Nou menm nou pa janm. Non, non, non. Pa ka aksepte anyen, mesye. Non, mesye. Yo, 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 yo. Yo, moute. Oh. Nou pa janm ret nan enserye. Yo menm yo ap travay, epi nou menm nou ret ap dòmi. Tout tan n ap kraze brize menn. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Wè, nouvèl konstitisyon t ap vrèman bon. Li t ap vrèman bon, m ta renmen menn. Ou wè tout moun ke m kwaze, m ta renmen yon moun e pran konsyans paske referandòm nan vrèman bon. Gen anpil bèl bagay ki pale. E m panse l ap vrèman enpòtan menn. Yo menn, se vre kòb la bon vre, m pa di yon nèg pa defann kòb ou paske nan peyi a pa gen travay. Ou konprann sa m di w la? Pa gen travay, men m pa aksepte nèg yo kont bagay. Ya, ou konprann sa m di w la menn? M pa ta renmen kòmsi pou gen kraze brize, m ta renmen referandòm nan fèt. Paske dyaspora yo enpòtan tou menn pou peyi a. Dyaspora yo enpòtan tou. Ban m di w, ban m di w ti jèn. Ban m di w, mwen menm pèsonèlman, wè, m konprann yo, paske pèsonèlman, peyi an se peyi nou li ye. Ou wè sa m di w la? E jan w vini an, wè sa m di w lan, jan w pale avè m nan, m konprann sa w di a menn. Pase peyi a e peyi nou li ye, nou pa ta renmen l kraze, pase nou ekip ti jèn, vrèman jan w di a, anpil dyaspora ta renmen al nan peyi yo vre. Anpil dyaspora ta renmen al nan peyi yo, men ou vrèman fè m santi menn. Men ou vrèman fè m santi menn, bagay yo se pa senpleman bagay lajan. Paske lè w ap kouri, ou ka ap kouri dèyè lajan la, wè sa m di w la, w ap kouri dèyè lajan, epi tou, depi se ou pa konnen kòman peyi a ka ye. Si ou menm pèsonèlman, si w al yon lòt kote, èske w ap ka rantre? Paske, jan w di referandòm nan vrèman, si l la, vrèman, l ap bon. Mwen m p ap ba w manti, mwen. Ann fè yon ti avanse menm, paske m gon bagay m pral regle lakay la. Ou konnen, m te soti lakay la, m te kite. N ap pale. Ebyen, pa gen cho non menn. E bro, sa w di a, li enpòtan wi. M ap oblije jere sa, men m pa t ap fè sa non, men kòm e ti jèn a ti jèn, respè, respè. Woy! Layann! Woy! Layann cheri, tonnè boule m. Layann, tonnè kraze m bwa kale sot pran nan kou la. Tonnè boule m sot kwaze a nèg yo, nèg ki pa vle referandòm nan. Yo, gade, m pral montre w cheri, tonnè kraze m. Mwen montre w, yo, nou kounya nou pral fè batay. Afè bagay kòmsi dyaspora pa gen le dwa pale, nou gen le dwa pale. Tonnè kraze m. E sou zantray m, wè, montre w, m granmoun. M pa pè yo, tonnè kraze m. Referandòm nan fò l fèt. Yo, m pran de, m mete yo sou moto, yo ki pou vin la. Baz, sa k genyen? N ap tout, yo, ann tann yo la. Paske y ap vin avè yo. Yo, lè sa k genyen cheri, gen wè la. Yo, Ledi, swa de veswen nan lari a, Ledi, se bwa kale l ye. Referandòm nan fò l fèt. Nou vle antre nan peyi nou, nou vle lakay nou, pase nou nan nou deyò n ap pase mizè. E tonnè boule m fò l fèt. Referandòm nan tonnè kraze m fò l fèt. E sou la fanm e fanm Latibonit. Evidan. N ap tann jwe yo. N ap chèf. Nou pral nan baz. Anben Ledi m pa nwi non bagay, sa k genyen, yo ki baz wa ye menm? Oh, an anben alo Ledi, yo, papa, yo fò nou veye tou Ledi papa. Yo afè bagay yo, e bwa kale li, tonnè boule. Nèg yo bay pwoblèm menn. Shit. Shit menn. Oh. Sa k gen la menn? Shit menn. Sa k gen la? Depi talè m ap. Ah, piti pwoblèm, m esplike w menn. Ah, ban m di w piti. Pozo, ban m di w kijan bwas yo ye menn. Ou konnen m gen de nèg la menn, tou de nèg mwen yo. Ou konnen yo pran tou de nèg yo la devan la nan yon djèl ki gen devan menn. Pa ba w manti piti. Bagay la fè mal la. Kraze tèt yo wi baz. Yo kraze tèt la, e pa li k nesesè la, wè nèg mwen yo mennen yo, e yo m ta, m santi m ta wè kote m la, m tande yon bagay referandòm k ap pale, mwen m pa nan chet boul chet sa non menn. Pwoblèm menn. Yo m pa nan pwoblèm a nèg menn, afè referandòm sa piti koupe m sèk, ou konn tande bagay referandòm, m pa nan kaka sa nèg. Nèg k ap pale m de referandòm nou pa nan bagay, wè, referandòm, mwen m pa nan tenten a moun. Ou konprann sa m di w la Soso? Epi tou patnè wè nèg sa yo ki pran nèg mwen yo Soso, tande kraze m ba l tèt. Oh! Wè, e pa oh non Soso wè. Wè men piti, m fè w konfyans anpil. M fè w konfyans epi tou fò w jere mayo avè m. Ou wè sa m di w? M ap jere w epi tou pou fè lari ansanm avè m. Afè bay referandòm sa cheri, koupe m ni. Koupe m ni plat! Koupe m, wè piti. Yon seri de nèg k ap bay pwoblèm nan lari a la, yo pa vle referandòm nan non menm. Referandòm se bon an wi. Ou pa t konn sa? Referandòm se bon an ki nan lari a. Ah men, sa pase. Ok, moun k ap vini yo la. Kisa y ap fè? Sa m ap fè? Kontak nèg yo menn. Wi, wi. Sa nou ye? Sa nou ye nan peyi a? Yon ti kout, yon ti kout nan nou. Tande nou pa vle referandòm. Non, m pa konn sa. Non, yo, fèmen nou papa. Yon ti gwoup moun, yon ti gwoup moun. Non, m pa konn sa. Non, sa. Yo, bagay sa pa fè non. Bagay sa pa pase nan peyi a monchè. Sa n ap pale la. Non, Ledi. Non, Ledi, sa gen Ledi. Bagay sa pa pase nan peyi a. De nèg ki nan lari a la. Fò m jwe. Misye, gon patnè m la menm k ap pale m de afè yon referandòm, referandòm men e mwen m pa jis renmen bagay sa non men m pa renmen l paske m pa konprann sa k fè referandòm. Oh bout sa k gen la oh! Oh piti sa k gen frè? Sa pase? Bon wi sa w gen pou sa? Ah m p ap ba w manti men yon patnè la men misye yon kolòn mwen wi men. Jwenn misye la k ap eksplike m de bagay yon referandòm la menn. Bal m soufè adanm sa tande bal m vle peyi sa chanje kounya la menm bal. Ah mwen m pap baw manti menn m pat jis renmen l non m pat renmen l paske kote k gen kòb la e la pou m ye frè nan e la pou m ye mwen m pa konn bagay sa brother. Moun ap pase mizè kounya lòt moun ap pale de referandòm pa li se moun sa yo fou bal. Nèg sa yo fèm anpil menn. Gade pou sa nèg sot nan lari a patnè yo konnen kòman bagay yo ye kounya m mande nèg yo ki desizyon e nouvèl konstitisyon ki gen kounya referandòm nan nèg yo di yo pa vle bagay sa nan peyi a. Non nou pa vle, nou pa vle. Non, non mesye, nou pa vle. Nou pa vle. Nou te mèt te touye m, nou te mèt te touye m, mwen m pa vle l, m pa vle l. Si nou bagay sa fèt se sou fyèl nou pou n pase nan peyi a. Wi, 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 nou pa vle. Se kont sa nou te fè a, m pa vle. Non, non. pase. Li mèt mouri, li mèt mouri, bagay sa p ap janm pase nan peyi a. Referandòm pa bezwen. Jamè. Jamè. Yo, yo, yo. Pa janm fè referandòm, jamè. M vle peyi sa chanje, tande. E wi. Gen pwoblèm deside toujou? Y ap pale avè m de sa k genyen. Mesye sa k la anndan, wi. E manzè k la anndan. Deside. Deside nou mesye. Sa w deside? Sa nou deside pou bay, nou ap deside. Mare li. Kote w ap mare li? Kòd pou kisa? E ou menm sa w fè? Kòd pou kisa mesye? Ou panse se yon misye? Nan nèg yo pran mwen nan baz. Pa janm nan ranse. Mwen m tande nèg sa yo leta yo m pral wè mwen menm nan kaka. Tande bagay kiyès sa? Ou fou ki kaka sa? M tande nou pale referandòm. Nou mèt fè m sa nou vle. Mwen m pa konn referandòm nan. Yo. Yo, Lady. Mwen men san sou Lady.